baz la. Wè mwen kote m mete vit tenten sa baz. Mwen nan yon ti fanm pase nan zòn nan pou m pa bon sou li. Yo, bon, mwen se fanm nan. Sa te di mwen menm. Sa tan vire wi menm. Yo, w ap di w ap bon, fanm pa manje non menn, kòm se manje nenpòt kote w pase w bon. Fanm pa manje non. Bon si pa malè, la ka fanm sa fè manje 3 fwa pa jou. Bon devan lè, sa li devan lè, ou gen twofe bòs, ou gen twofe. Li ka bon pou visye. Ou konn defwa w ap kotize fanm. Pa pale de manje. Bon di w, lè m fin manje li mèt kite m pa anyen non, l ap kite m vant plen. Mesye, ban m di nou bagay. Mwen mesye mwen m sa atak. Se ke la, m bezwen yon ti pentad. Pèlen m deja toutan frè m. Mayi m ap simen konnya. M pa ka pa kenbe l menm. Yo avanse la menm. An tann yon fanm pase nan zòn nan. Yo, gade yon fanm menm. Kanpe monchè, ou pa janm pa pran kou. Kote, limyè, tann mwen pale w. Kanpe la. Franchman, m panse se yon anj wi, m panse ou fenk sot nan syèl wi. Jan w bèl konsa. Ou konnen, wi, ou konnen ou se sèl moun m anvi genyen? Ou anvi genyen? Wi. Ah bon. Ou panse w ap ka peye kay pou mwen? W ap ka peye inivèsite pou mwen? Pa di sa wi. E w ap ka ban m machin pou m al lekòl? Machin pou ale lekòl? Wi. An pasan se kijan papa w rele? Ebyen, ta sanble w twonpe, se Wendell m rele. Se pa mwen ki papa w. Konsa nou toujou, nou toujou, nou toujou kwè nan bay bil. Nou toujou kwè nan bay bil. Mesye a gen. Mesye, nou di, nou te konn pale, nou di yon alfa bon jwèt frè. Yè la gen alfa. Nou fè si manzè m pa di 5 pawòl li di nou. Ou wè mwen, m pa pral fè baz, ou wè kòman m ap met lunèt la ou. Ou panse w bon vre? Ou pa janm ta fè bizou. Bon, bon mak manzè m gentan renmen m gentan gen randevou may lakay. Sa se fini wè wi frè. Bon fòm ta banm bil ou panse m ta pa gen men. Ok, depo dezyèm pase men e pou ti Jeff. E pou ti Jeff an dragon. Ok. Yo, mesye mwen ti pentad wi. Ou mèt ale ti Jeff, w ap bon, w ap bon, ou mèt ale. Cheri bonjou. Kòman ou ye? Anfòm wi. E sa fè lontan ke w ap ban m pwoblèm wi. M ap ba w pwoblèm pou kisa? E paske m gen yon kòlonn kòb k ap gate nan men m. M ta vle se ou menm m ta vle ba li. Ou ta vle ban mwen? Wi. Pa bezwen mwen menm, mwen menm ban m kòb. Pa ban m gon kanè si m gen 3 bèf sou li. E, 3 bèf? Wi. Sou kanè? Wi. Oh, m panse sa kon on moun bon tèt m t ap pale la, e pa son moun fou. Oh! Shit! Yo, ou bon? Mesye, men alfa wi, pa bon. An dragon monchè. Bon mwen tout nèg ki nan bay la. Nan bay, jèn jan monchè. An dragon alfa. Li pa janm pa koute moun achte gwo. Mwen pa mwen monchè. Yo, mesye, dènye pase la. Dènye pase pou. Ya. Men mwen konn si sèlman manje w. Ah, monchè, bon jou, Sèlman pale byen. Mwen mwen ti Jeff, ti kazi, ti kazi, an dragon. Men yon anba wi. Ou mèt kase prezidans. Voye mèb la ale. Yo, nou an gras wi men. Nou an gras. Voye mèb la ale. Nou voye mèb la ale, ale. Ay solo, ay solo sòlda. Bonswa mesye. Bonjou. Mwen renmen vin renmen la. Ou konn mwen m son nèg ki a renmen koze paske M pi pa fasil sou katye a, mwen piti sou katye a, men depi w gen manje lajan ou pap pa ta pou bon sou mwen. Sa sèl kouraj ki te la. Non, m pa kouraj non lè m di w sa. Men sa vle di depi lajan ou fè manje 3 fwa pa jou, m ap ka renmen avè w. Bon se sa m tande di mwen. E vre? Men nou tou renmen la sòti. Nou tou renmen la. W ap tou ann ale lakay ou a. Se sèl bagay m pa renmen fè, renmen ak nèg kouraj. Ekip la, men dja, men konbit, men alfa. Ou pa ka pa bon mesye. E sa bon. Yo, ban di w, ou wè fanm nan si tèlman gen kòb baz. Ou wè menm ameriken li renmen. E vre? Bon di w monchè. Oh! Yo! Se ameriken menm. Misye fou monchè. Misye, misye jwenn pi bon moun nan baz la wi. Yo, ou wè m pa menm pale de manje menm fanm nan gentan di pita l ap mennen m al manje. Men m pa di w. Misye kraze it la men. Bon di w m gentan bon monchè. Kaba!